Lekòl sa, li espesyalize l nan aprann moun pale pòtigè. Nenpòt nivo w genyen ou ka patisipe, ou pa oblije fini klas ou. Ou prale sou sit lan, w ap rantre an kontak ansanm avèk yo. Ou ka rantre an kontak pa WhatsApp e ou ka ekri yo sou pwòp sit sa. Pa egzanp, si ke w gen yon ti tan, ale nan kòmantè lan, w ap jwenn sit entènèt lekòl sa. W ap jis rantre ladan l, ou fè yon ti rechèch, ou gade kòman pwosesis lan ye. E sesi, ou ka jis klike nan pati sa la. Wè, pati sa li menm, se la w ap jwenn sipò pou viza a. Paske otomatikman, ou enskri nan lekòl sa, li jis voye yon lèt ba ou, ou prale nan anbasad pou ka fè swivi, pou ka jwenn viza etidyan. Se konsa ke li ye, se konsa pwosesis lan ye. Ou te mèt an Ayiti, ou ka fè pwosesis sa. Ou Sendomeng, ou ka fè l. Ou jis eseye paske de nos jours, nou wè ke tout bagay sanse difisil pou nou, men nou ka toujou itilize edikasyon pou nou ka avanse. Ou wè nan lekòl sa, anpil lòt etranje jwenn posiblite pou yo pase pa lekòl sa pou yo vin etidye. Men nou menm Ayisyen, nou konnen ke tout bagay difisil pou nou nan moman sa, petèt ou ka wè nou fè tout pwosesis yo epi tou rive nan anbasad yo pa ba w viza. Men konsa tou ou ka toujou eseye, paske ou pa konnen ki kote chans pa w ye. Lè ke w rive sou sit lan, jis klike sou fransè, ou jis mete sit lan an fransè, ou fè rechèch, ou gade. Si ke w rantre nan pati sa, w ap wè pri lekòl lan, kòman ke yo fonksyone, w ap wè tou lè detay. Pandan ke w ap gade videyo sa, mwen pa voye w fè tèt cho, mwen pa di w sa. E sesi, w ap jis analize, analize. Si ke ou gen moun Brezil, voye link lan ba li, fè l gade, fè l ede w. Konsa, w a pase a laksyon. Men pa jis kouri gentan ekri yo, epi tou menm kote a nenpòt kòb yo mande w gentan vide kòb, non. Se analize dabò pou wè èske reyèlman ou ka patisipe. Pale ansanm avèk yo pou wè kijan sa ye pou ka rive patisipe, konsa ou ka rive fè pwosesis pou ka rive jwenn viza etidyan sa. Pataje videyo a a tout lòt moun ki ta renmen gen jan de enfòmasyon sa yo pandan ke m ap toujou chèche dè enfòmasyon ki ka ede nou yon fason pou n ka wè kòman ke nou ka kite kote nou ye an otomatikman ke nou santi ke nou pa ka viv yon kote nou pa jwenn opòtinite pou n avanse. A la pwochèn.